Nan videyo sa a, m pral moutre w youn nan gwo diferans ki genyen ant akonpayman zouk e akonpayman konpa lè w ap jwe gita. Pou m ka moutre w li pi byen, mwen pral sèvi avèk yon backing track, yon ritmik zouk. M ap moutre w pati zouk lan, aprè sa, pou m jwe konpa sou li pou w ka wè diferans lan byen. Nou p ap antre nan pati ritmik kesyon an. Nan zouk, gen yon bagay ki toujou rete stab. Menm lè w pa tande l fò, li la kanmenm. Pafwa souzantandi, pafwa nan yon volim ki ba. M ta ka di w, menm lè pa gen ritmik ki akonpanye w, depi w ap jwe konsa, moun gentan wè se zouk w ap jwe. Byen ke nèg yo vin fè l nan konpa tou. Bon, èske se nèg yo ki fè l nan konpa oubyen èske se nèg zouk yo ki pran l nan konpa? Sa se la grande question. Mwen te fè yon videyo anvan kote ke m eksplike kijan pou kòmanse jwe zouk. Ok, li sou chèn nan, depi w al gade, w ap wè l. Se pati sa ki fèt konsa. Si griy amonik lan gen 4 akò, ou ka fè l sou tout oubyen ou ka chwazi 2 ladan yo ou fè l. Pa egzanp, griy amonik sa li gen 3 akò, 2 tan sou chak akò, si minè, sòl majè, la majè, sòl majè, ki rekòmanse. M chwazi fè l sou si minè a avèk la majè. Lòt bagay, ti flè oubyen ti fraz ke mizisyen ap fè ki akonpanye ti tchake sa ki gen nan zouk lan, dans la majorité des cas, l ap fèt avèk nòt ki egi oubyen nòt ki medyòm. Ann ale la. An nou jwe l avèk djaz la pou m fè nou wè sa m vle di nou an. Wè li guys. Wè li. Anvan nou antre nan pati konpa, si w konprann sa ke m kòmanse moutre w lan, like videyo an, ekri yon kòmantè. W ap wè nou menm k ap jwe konpa, nou plis fokis sou gwo kòd nan akonpayman pou nou plen mizik lan. E sa k fè menm fanatik konpa, ou ka tande nèg la ap di, wow man, mizik sa plen tankou ze. Nou renmen lè mizik lan plen, lè mizik lan sonnen avèk fòs. E sa k fè, menm si nou t ap fè akonpayman nan pati sa la, nan pozisyon sa, men nan konpa, nou t ap toujou sèvi ansanm avèk gwo kòd la. Men pou n pi plen yon akonpayman konsa, n ap toujou fè l nan pati ki nan tèt gita la. Lè sa, gita sonnen pi plen toujou. Fraz n ap fè yo, flè oubyen pattern n ap mete yo, n ap fè yo sou gwo kòd. Twazyèm bagay, sitou lè djaz la se yon grenn gitaris li genyen oubyen s on sèl track gita n ap mete, a 80 pousan n ap itilize efè ki rele chorus la. Kèk lè nou itilize phaser oubyen nou ka chwazi jwe l clean tou. Se an fonksyon de gitaris la, an fonksyon de mizik lan, de sa l mande oubyen de sa nou vle fè pase. Dèfwa nou konn pa vle akonpayman twò bizi tou, nou pa chwazi chorus, nou chwazi jwe l senp oubyen avèk phaser. Lòt bagay ankò ke nou konn fè, nou konn ranplase tonik lan pa akò li relatif ansanm avè l. Pa egzanp, nou gen si minè ki e relatif li se re majè. Dèfwa olye nou sonnen si minè, nou konn sonnen re majè nan plas li. Oubyen si tonik lan se re majè, ou te gen dwa chwazi sonnen si minè oubyen si minè 7 nan plas li. Nou konn fè sa anpil tou nan konpa. E se egzakteman sa m pral fè la. Sòl, la, sòl, re. Olye de si minè, wè, m fè re. Konsa tou m te gen dwa fè. Wè li? Li p ap deranje ditou, guys. Ok? Se sa nou fè nan konpa. Wè? Sa se sou akò, sa se sou akò sòl majè a m fè l. Wè li? Sòl, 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 si. Sa se nòt dakò, guys, ok? Epi m fè la majè, epi m fè tchake a sou li. Wè? Epi m fè l ankò. Re. Anyen serye, ok? Wè li, guys. Jazz. Ale la. Wè li, guys. Wè li. Se te mwen menm, Maestro Pico, zanmi w, ki sot montre w yonn nan gwo diferans ki genyen lè w ap fè akonpayman sou gita, quand il s'agit de zouk et de konpa dirèk. M swete videyo sa te pote yon konesans an plis pou ou. N ap wè ankò nan yon lòt pwochèn videyo. Kenbe pik ou, file dwèt ou. Ayy!